Pwoblèm avèk mennaj mwen, diskisyon a mennaj mwen, nou ka pran distans pou nou chak la nan ti kwen nou, espas nou, solisyon distans lan. Objektif distans lan sipoze pou m travay sou tèt mwen, pou m tounen meyè pou mennaj mwen. Men objektif distans lan pa ka pèmèt m al twonpe l. Poukisa objektif distans lan fòk se twonpe m al twonpe l? Poukisa pa nou gen pwoblèm? Until ou twonpe on moun pou konn kijan w reyaji aprè, ou pa ka di ke w pap dis ou pap dat ankò. Tout tout si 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 se sipozisyon. Vava ou genlè pa ou pa Cheri, se menm jan ou ta kanpe ou di la, on gason ta fout madanm mwen on kalòt, m ap sesi, m ap selòt, bon m ap sesi, m ap sela, m ap tèkèdèkèdè kèdèkèdè. Toutotan on gason pa ka fout madanm nan kalòt la pou reyaji. Vava, ou plis pale, men ou pa di cheri. Prete atansyon sa m di w la. Ou wè egzanp ou pran? Mwen nan yon diskisyon a mennaj mwen, sa w di wi. Nou gon gwo kont, nou fon gwo diskisyon, nou nan kont, nou chak pran distans epi gon yon moun k al konsole m. Moun, lè w gen renmen yon moun, gen vle yon moun. Lè w gen objektif pou ret a yon moun, lè w vle relasyon w reyisi, lè w vle avanse ak yon moun, lè nou gen pwoblèm, nou gen kont, nou pran distans, La chair est faible, ou pa chèche al apiye sou moun ke w konnen w ka febli. Ou rete nan espas ou, ou travay sou tèt ou pou w ka kontinye vin meyè pou moun nan. Objektif ou pa ka se pwofite al pale a yon fanm. Objektif ou se pa pwofite al nan klèb, al nan bal kote ou ka kwaze a fanm ou ka tonbe. Non, Vava, pa fè sa. Vava, ou ka gen fason pa w, tout moun pa menm avè w, tout moun pa menm jan, Vava. Sou teren, Pou wè kijan wap manevre boul la tout se sipozisyon cheri. Non Vava pa fè sa tout moun pa menm jan avèk ou tout moun pa panse menm jan avèk ou Vava tout moun pa wè bagay yo menm jan avèk ou chouchou ou menm si w gen kont a mari w si w gen kont a mennaj ou lè sa ou menm distans ke w pran pral pèmèt ou al tonbe a yon lòt moun tout moun pa menm mwen menm lè m gen kont a mennaj mwen lè m gen kont a madanm mwen lè m fristre m pran espas mwen ti tan m li konn sa dòmi m dòmi m pa sou bò pèsòn moun pou m pale nan telefòn. Lè m down, lè l ban m pwoblèm, lè m tris, lè l rele m li pa ka jwenn mwen, lè l rele m sou videyo, lè m kontan li wè m e nan dòmi m te ye. M pa ka lè sa pou m ap sòti al nan klèb, m pa ka lè sa pou m ap sòti al chèche yon zanmi fi pou m ap pale, m pa ka lè sa pwofite sòti m al kwaze a moun, non! Ou sipoze poze w, kalme w, travay sou tèt ou pou w tounen vin meyè, pou w jere pwoblèm nan madanm ou. Si ou chwazi lè sa al bay tèt ou chans pou al nan yon lòt fanm, oubyen yon lòt gason, se paske ou pa vle moun nan. Ou tou konnen ou ka pèdi moun nan. Paske yon moun ki chwazi twonpe w, se yon moun ki konnen l pa kyè pou l pèdi w, paske l pa konn reyaksyon w ap gen aprè. Yon moun ki chwazi twonpe w, se paske l pa kyè pou l pèdi w. Moun ki pè pèdi w p ap twonpe w. Paske li sipoze gen nan lespri l kèt si m twonpe l èske l ap ret avè m? E kesyon l sipoze poze tèt li an premye. Si w wè l di, ah menm si m twonpe l, ki mele m li pa ret avè m? Moun ki twonpe w e sa l di nan tèt li, ki mele m li pa rete? Si l vin konnen l reyaji l ale sa se li. Se sa Vava. Tout moun pa ou menm ma chérie. Ou gen fason de voir les choses, chak moun gen fason de voir les choses. But mwen di w konsa ke si sa ta rive ou twonpe moun nan ou pa ka kouri di o si l ret avè w l ap kite w paske toutotan ou pa fè eksperyans lan tout sa w di se yon sipozisyon li ye until ou viv Men m pa ka al fè eksperyans twonpe. Until ou viv eksperyans lan ou pa ka di w ap dis w ap dat se pa vre paske until li fèt ou pa ka di m o si m gon machin m ap kouri l konsa si m fon machin m ap kouri l konsa non toutotan w pa konstwi machin nan w pa fè l ou pa bay pou wè jan l kouri tout sa w di se yon sipozisyon l ye. Men twonpri pa ka twonpri pa ka yon bagay w al eseye. Until ou pa face yon sitiyasyon cheri ou poko konn reyaksyon w. Vava, twonpri pa ka yon bagay w al eseye. Vava, twonpri pa ka yon bagay w al eseye. Twonpri pa yon jwèt, Vava. Twonpri pa yon mens afè. Men, cheri, ankò, tande sa m di an wi. Moun ki twonpe w se moun ki pa pè pèdi w, Vava. Vava, gen renmen, gen vle. An nou mete twonpri de kote. Vava, gen renmen, gen vle, cheri, aprann fè diferans sa aswè a. On nèg ka renmen w, men l pa vle w. Moun ki vle w pè pèdi w. An nou mete twonpri de kote. Vava, Vava, sa byen nan tèt ou. Ou di konsa, oh, si pye m ta, tande, tande, an nou met kòmsi se twonpri an, ou pa vle eseye konprann sa m di an. Si w ap gade yon mach eskalye, ou di, oh, wè eskalye sa, l sanble l glise. Si m ta ap monte l, e pye m glise ladan l, m ap kenbe manch lan konsa, epi m ap fè dis, m ap fè dat. Non, until pye w glise nan mach la. Until pye w glise nan mach la, pou konn reyaksyon, tout se sipozisyon li ye, sa m di w. Vava, ou wè si w gen manyè de panse sa, m pa konnen si w marye deja, si w divòse oubyen si w gen mennaj, ou wè si w gen manyè de panse sa, trust me, l ap difisil pou jwenn yon moun ki kenbe avè w paske moun nan ap pè w men l p ap respekte w. Konprann wi. Paske gen moun, lè w wè l pa fè w yon bagay nan lespri w panse l respekte w. Tande, pito moun viv respekte w. Men moun pa pè w. Ou wè diferans lan? Paske gen diferans antre renmen yon moun avèk pè pèdi yon moun. M ka renmen w, mwen nan vi w, men m pa pè pèdi w, m pa kyè. Tande de kisa nou t ap pale. Ou di, si w ta twonpe madanm ou, madanm ou padone w, li ret avè w, w ap kite l. Ou pa ka di sa paske ou pa konnen. Paske ou ka komèt yon aksyon ki mennen yon reyalizasyon lakay ou ke ou fè yon chanjman. Non, ou pa tande sa m te di w la non. Ke ou fè yon chanjman. Ou tande sa m te di w la? Ou pa kouri di sa. Ke si moun nan ret avè w w ap kite l. Se pa vrè. Ou tande sa m te di w la? Vava, ou tande sa m te di w la? Mwen di w menm nan dòmi, menm nan rèv, m p ap twonpe mennaj mwen. Paske twonpri, enfidelite dayè se yon bagay ke m rayi. M pa ka twonpe l. E sa k fè, menm nan pir sitiyasyon nou gen kont m rete nan distans mwen, m pran kwen m apa. Men se pa sa w te di, Ti Dòk. Non, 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 tande, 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 men sa m di w. Rete nan kote w te ye a. Paske w di ou pa ka twonpe, ou pa ka di, ou pa ka Tande sa m di. Tande sa m di. Men nan dòmi m p ap twonpe mennaj mwen. Mwen di si m ta rive twonpe l yon jou, wi. Si m ta rive twonpe l yon jou. Tande, si se konjonksyon de kowòdinasyon. Si. Si m ta rive twonpe l yon jou, li ret avè m malgre kòmsi lè m mande l padon, cheri m twonpe w wi. Li wè m twonpe l. Li di Ti Dòk malgre sa m ap ret avè w, m ap wè l san karaktè, m p ap ret avè l mwen menm.